Bonjour, bonsoir, tous les amis de YouTube. Encore une fois, donk non pa m se Bernard Pierre Crélis. Ebyen, jiskavan ke nou kòmanse videyo a, donk n ap mande w prete nou kèlke segond, se jis pou nou di kòman ke pou abòne avèk chanèl YouTube Bernard Pierre Crélis lan. Ebyen, desann vè ladwat, gen yon ti klòch ki make s'abonner, klike sou li. Lòske ou fini, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, e de fason a chak fwa nou lage yon videyo, w ap gen yon notifikasyon pa YouTube k ap fè w konnen, madanm, sè e frè. Donk, jounen jodi an, nou vin pale w de sitiyasyon, donk, k ap dewoule an Ayiti. Sa fè depi dè tan, donk, peyi sa a toujou anndan yon kriz politik. Nou te kapab di depi 1986 jiska jounen jodi an, donk bagay la vrèman egzajere anndan ti bout tè sa ki se Ayiti. Ebyen nou konnen, donk le prezidan Jovenel Moïse, donk prezidan eli pa le pèp ayisyen, donk nou konnen la a, donk soti 6 pou rive 7 alèd de zak asasina ki vin rive prezidan an. E dapre sa jounal yo fè konnen, otorite ayisyèn yo fè konnen, donk se de mèsenè, donk ki soti depi nan peyi Kolonbi, donk ki al an Ayiti, donk ki egzekite prezidan an espesyalman anndan mezon ki prezidan an kote ke l ap dòmi. Sa a se yonn nan bagay ki pa gen sans, sè e frè. Ann mete w ke, mete w dirèkteman nan plas prezidan an. Si te ou ki te prezidan, si sa rive w, kisa sa te ka rive gen? Nou di ke depi 1804, donk peyi Dayiti an libète, donk nou pa an esklavaj de blan ankò, donk nou menm, nou depann de tèt nou, nou kapab fè sa ke nou vle. Madanm e mesye, jan Ayiti ap dewoule la, alò yon moun ki panse, ki reflechi byen, jiska mentnan nou pa, m te kab di nou toujou ap domine pa blan. Nou toujou an esklavaj. Sa k fè m di sa? Nou anplwaye dè etranje fè rantre an Ayiti pou al fè kalite zak malonèt sa sou prezidan ki aktif sou yon pouvwa, k ap dirije yon peyi. Okenn lòt peyi, okenn lòt nasyon p ap fè sa ki rive Ayiti a. Mwen menm pèsonèlman, m ap viv nan peyi Brezil. M ba w sa kòm garanti. Yon peyi p ap trayi, yon moun p ap trayi nasyon pa l la pou yon lòt. Ayisyen trèt. Nou trèt. Nou pa dwe fè l konsa, sè e frè. Chonje, nou tout ap goumen pou pouvwa, pou lajan. Men, apre w rive nan yon nonm de ane, maksim, 80, 85 pou ale 90 zan, jiska 100 tan, w ap mouri, w ap kite lajan an la. W ap goumen pou pouvwa, w ap mouri, w ap kite pouvwa a la. Jodi an, alò nou fè konplo, nou asasina prezidan an mal, demen si Dye ve, ou menm ki mete dwèt ou nan tranp sa k rive prezidan an, ou pral mouri tou, w ap pase pa menm bagay la. Nou pèp ayisyen, nou pa renmen frè nou, nou mal. E lemond ap kontwole nou mal. Sa k pase la, nou pa te dwe fè l konsa. Yon prezidan gen sekirite. Prezidan gen ajan sekirite l, chaje sekirite, pa gen youn ki gen yon ti grafiyen menm. Alò senpman se sèl prezidan avèk madanm li ki viktim. Kote nou te ye? Sa nou t ap fè? Ay peyi Dayiti nou sa, donk se yon peyi ki mande anpil. E m ban nou sa kòm garanti, pa gen yon moun k ap vin pran Ayiti nan moman kote n ap pale la. Nan next 20, 30 lane k ap vini, k ap ka devlope Ayiti, mete sou yon ray ke tout moun ta espere jan ke lòt peyi yo ap fonksyone nan mond lan. L ap difisil. Paske nou menm lè Ayisyen, nou anbisye. Nou renmen pouvwa, nou renmen lajan, e nou renmen trayi lòt. Alò, Ayiti nou menm, Ayisyen nou pa fè politik. Nou aprann touye moun, men nou pa aprann fè politik. Nou aprann touye moun. Nou pa ka gon prezidan ki eli pa le pèp pou l rete l sèlman kèlke mwa pou manda l fini e pou l ta va òganize eleksyon oubyen pou l lèse pouvwa a yon lòt moun pou òganize eleksyon pou nou touye l nan eta sa. Sa se yon bagay ki terib. Li pa gen sans. Ou menm k ap viv, ou menm Ayisyen ki Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, Chili, enpe patou atravè lemonn. Alò si ou menm se yon moun ki gen kè imen, e se yon moun ki rezonab an tèm de moun ki reflechi, zak malonèt sa a, nou pa t dwe fè l. Nou pa t dwe fè l ditou. Prezidan se pou nou li ye, li pou nou tout. Alò Jovenel ka fè yon bagay ou pa asepte avèk sa l fè a, men pou prezidan ta retwouve lanmò l nan eta sa a, li difisil. Li difisil. Antouleka sè e frè, m panse ke pou nou byen reflechi sou jan de desizyon sa yo a, sou jan de kriminalite sa yo a ke n ap mache fè anba zye lemonn. Paske si nou bezwen yon peyi demokratik, nou pa ka fè l konsa mesye. Gade Sendomeng ki tou pre nou, kòm yon egzanp. Sendomeng se yon peyi ki, nou fè 25 an, donk n ap ba yo èd, gade kòman ke yo devlope. Jounen jodi Ayiti ka ret ak Sendomeng. Sendomeng ka ba w tout resous ke w bezwen. Nou menm nou pa pwodui anyen. Sèl pwodui ke nou pwodui, nou aprann touye moun. Aprann fè lòt frè nou, sè nou mal. Men nou pa aprann fè anyen. Kòman ke pou nou avanse ansanm avèk pwòp tèt pa nou. Nou toujou ap tann se lòt peyi entènasyonal yo ki pou vin di men sa ke pou nou fè, men sa pou nou pa fè. Men pèsonèlman pou tèt nou, nou pa janm wè l. Alò mwen, m pa yon politisyen mwen menm. Sa se sèt. M di just mwen m se yon Ayisyen, m ka pote opinyon pa m de sa k rive a, ki pa dwe fèt. Donk m panse ke nou pran men nou. Pa wè l bagay yo nan fason ke nou wè l e pa goumen dirèkteman. Enterè Ayiti la pou tout Ayisyen, li pa la pou yon sèl. Depi w pote nasyonalite ayisyen, donk enterè sa k ap pase Ayiti pou ou, li pou mwen, li pou nou tout. Ti bout tè a se pou nou menm ke l ye. Menm si nou vyen de d'Afrik, men Ayiti se peyi prensipal nou, pwòp tèritwa pa nou. E kèlkeswa kote w abite, menm si w ta gon paspò de lòt peyi a, men rekonèt ke kote w te leve an premye. Menm si w ta va nasyonalite ameriken, men rekonèt si w te leve an Ayiti, se Ayiti ou te premye tonbe avan ou ka rive Lèzetazini, donk ou vin natiralize. Li pa bon. Jan de zak sa yo a, li pa bon, li pa bon ditou. Kòman ou ka fè pou gon prezidan, w ap gade tout jounal nan lemond ap kritike aksyon malonèt, zak malonèt. Nou pa menm tann prezidan an tèmine manda l. An kèlke mwa ki rete pou 2021 rantre, nou retire l lavi prezidan an. Alò pou nou menm sa se yon bèl bagay. Pouki n ap goumen pou lajan pouvwa? Lajan pouvwa pa monte nan syèl.